risquer de venger votre cher amour, mais souviens-toi que la pénitence, la douleur, la souffrance restera pour vous. L'amour vous poussant à exercer des représailles contre la pression de la violence. Mais pour y arriver, vous devez avoir de la force, le courage et l'humilité de découvrir le véritable amour. Il m'a violée sur votre écran. Telefòn nan tonbe, nou pa gentan. Ou konnen lè w ale nan pòch mwen. E kite m kite w, m konnen lè w ale nan pòch mwen. Frè m ou ye, m pa t ap janm fè w sa. Telefòn nan tonbe men lè nou anbrase a, nou pa wè sa men kounye a m pran l pou ou wi men. Raketè, si m pa te konnen tou, m t ap plen tèt ou wi papa. M pa t ap janm fè sa monchè. Telefòn nan tonbe m pran l pou ou wi men. M pa t ap fè sa monchè. Ou frè m ou ye men. Mezi boudon. Monchè, kote m rate yon kou mesye, mwen fò m rate kou sa mesye. M panse m fin pran kou misye bon sou mwen wi. Mesye. Antouka bon m bay lè a men, jounen an pa bon pou mwen men. Men wi. Mandarin lan pa bon wi men, men ni pwop lan gate wi. Men ni, bò se pa la pwop lan gate li. Li ta ranje l non. Sèl fanm. Tout la sent jounen gen de seri de vye grann manman pil sou pil k ap vin la. Anyen serye yo p ap regle. Anyen k serye yo p ap regle. Men ni, bagay la pa voye dlo non. Pou mwen menm m pa konn anyen nan yo. M pa konn anyen nan bagay sa yo mwen. Wè. Li pa voye dlo non. Bwa chèch. Patwon. M ba l non men. Ah. Mwen patwon. Wè zòt. E kisa w ap gade anndan bagay sa la? Gade w, kòman w ap fè wè lòt bò lè w ap gade anndan l lan? Enben fò m gade m wè si dlo a nan wout wi patwon, ponp lan pa bon. Monchè, si l te gen dlo, pandan dlo ap vini, li te ka pete zye w wi. Enben patwon, ou konnen mwen. E, tande non. Dayens poko janm antre depi lè l te soti a? Dayens patwon. Ah, ou gen pitit se vre, men li gen pa itil mwen. Sèl de se de vye grenn, de se de vye fanm m wè k ap vin la. Kòman yo rele la? De se de manman pil sou pil, de se de grann manman 15 kòb. Bwa chèch. An nou serye pa regle. Bwa chèch. Wi patwon. Ou konn kisa w ap regle pou mwen bwa chèch? Kòm ou s on nèg, ou sot andeyò tou otrefwa la. Papa m te gen yon pitit fi m bezwen rejwenn li. Sa vle di, pandan m pran w la a, w ap pral fè yon fason, lòt semèn nan m pral mete w o sèvis sa a pou chèche ti matmwazèl sa a pou mwen. M pa raple m non l, ni m pa raple m non manman l. Patwon, li la vin fè menm jan a Dayens non, tanzantan pou l eseye de bwè bwè dyenn k ap vin mande pou li la non. Bwa chèch, ban m di w, timoun andeyò yo, yo pa menm jan a moun ki leve lavil yo. Sa vle di, si m ta jwenn ti sè m sa a, m panse ke lè l vini, li p ap fè menm jan a Dayens. Paske Dayens li menm, li fèt lavil la, li leve lavil la. Fò w konn sa. Ou pa wè ou menm ou vin la, ou gen yon lòt santiman, ou gen yon lòt karaktè. Monchè, mwen m pa menm jan a Dayens. Ou wè mwen menm ki poko al lekòl, patwon. Bwa chèch, ou pa bezwen plenyen de bagay lekòl. Kèt. Ou pa bezwen plenyen de bagay lekòl sa. Pa twò lontan m ap fè w al lekòl mwen menm. Patwon, fò m aprann konn A wi. M ap fè w al lekòl. Menm A ou menm lèt A m pa konnen. Zanmi m, w ap konnen lòt semèn nan. Menm chif E m pa konnen. Tande, m di w sa, ou pral fè yon fason pou w jwenn ti sè m nan pou mwen. Epi m pa konn kòman m pral fè rès la, paske ti sè m nan fò m jwenn li. W ap jwenn li patwon. M ap jwenn li. W ap jwenn li. Si se pou jwenn, w ap M ap jwenn li, Bwa chèch. Bwa chèch. Men se, w ap peye m si m jwenn li. O, Bwa chèch, bon m gentan di w m ap mete w lekòl, Bwa chèch. Men pa gen pwoblèm. Pi gwo bagay m te ka ba w nan vi wi, konesans. Konesans lan se youn, e pa ton manje a tou. Bwa chèch, ou pa manje lè w la? M manje, e pa ton. Epi ou te konn kite rès pou mwen, kounye a kòt ou gen lè long. Bwa chèch, se pa te konn kite Bwa chèch. Bagay m gen la kounye a m ap panse, ou wè m manje? Èske w wè m manje? A kisa w ap panse konsa patwon? Gen a bagay yo t gate a? Ebyen fò m jwenn yon moun pou m met travay la pou renouvle bagay yo ankò pou mwen Bwa chèch. Si m t al lekòl, m ta pral nan, m ta pral nan trisite. Kòman ye? Se pa trisite Bwa chèch. Plonbri? Elektrisite. Elektrisite. Plonbri. Plonbri. Kèt. M t ap fè, m t ap fè, m t ap ranje ponp lan. Bwa chèch, ti bagay sa yo twò raz pou ou. Mwen menm se pa ti bagay sa yo m vize pou ou Bwa chèch. Kote m vle w rive a pou pi wo ke mwen menm. E ti bagay sa yo pa anyen. Dance k ap regle bagay vakabon, to ou ta fò m jwenn yon moun pou m met travay la pou m dekadre m a misye. Antouka, Prachèch, m pa pran w pou w vin fè esklav mwen la. Plwaye tib la, mete la, al fè ti repoze w. Paske w travay twòp, man. Pa gen pwoblèm. Ou travay twòp. Plwaye tib la epi repoze w, mèt la. Si tout moun tankou w, e pa la peyi a t ap ye non, patwon. W pa bezwen okipe w, Prachèch. Pale bebe de Chaje wi la. Tèl pa janm pa chaje non. Madanm m ap vini nan wè tati. Ki kote w al la? Nan wè tati. Ki tati nan ki tati w ale konsa? Kisa w te konnen? Sa k ret anba? Ou kwè se lakay li w ale? Kote m konn ale? Men kote m konn soti la? M ta swete se lakay li w ale. Kounye a se lè w ap soti w di moun sa bò isi an? Ah bon lè l ap soti l konn di m? Bon nou gen chans lè m di l. Ebyen. Kite l ale vit. Ale non manman sèlman veye. Veye kisa? Ou pa t konsa non, ok. Ou pa tande sa m di w. Vye kò sa pa bon menm. Alò m pa konprann sa pitanm nan te fè otrefwa la non. Kareman li sot nan travay, li vin jwenn mwen ap bwè klowòks an, li pran, li pran, li pran ti bidon an nan men mwen. Hum. Sa fè m mal. Sa fè m mal. Alò li ta dwe sipoze kite m al bwa chat. Se li k mete m nan tout sitiyasyon sa la. Ap leve lematen, pa ka manje. Bagay la gate sanm. Tonnè de dyab, li gate sanm. Alò, chak maten, se leve, ale travay. Pa ban m manje anndan kay la. Gade, m fenk kare ba yo pwoblèm. Wi, m fenk kare ba yo pwoblèm. Se asid batri m pral pran nan machin Djeko a k anba a pou m bwè. Wi, nan machin Djeko a. Nan machin Djeko a m pral pran asid batri pou m bwè. Lè l vin la, l ap jwenn mwen rèd. Humm, l ap jwenn mwen rèd. Oh, pa m pa wè mwen zanmi. Nou gen randevou la, m di l devan pool house la pou l tann mwen, m pa wè l men. Antouka, m gade sou li. Ou pa wè ta la ouvè. Montre m non. Mache! Mache! Men mwen zanmi. Sa gen la baz? Nou poze wi. Vwa moun an te la mande m men baz. Kiyès? Yon ti pitit ki. Yon ti pitit. Ki koulè l? Li yon ti jan kout, li wouj. Ki non pa l menm? Yon ti pitit ki rele Fali menm. Fali? Faloudi? Fali? M pa konnen l. Eh Faloudi! Lè moun sa ma, sa pa vin la menm. Ah monchè. Ah, li pa fin la, li pa fin la. Ebyen ok, m ap tann li menm. M pa bezwen konnen. Ou konnen, ou konnen. Ya m ap tann li. Ki bò w ap tann li an? La menm. Ou pa tann li deyò ki bò ki. La m ap tann li bò la m te gen randevou menm. Baz al tann li deyò. Al tann li deyò. Vre menm. E la m te gen randevou baz m ap tann li la. Ou tande sa m di. Fali menm ou gen randevou avè l la wi. Wi. Ki Faloudi? Fali menm, Fali menm. Sa l ye? Ki bò? Ou tande, ou tande. Ou tande se menm. Ou poko peye, ou poko peye pou anndan non frè m. W ap tann li deyò a. W ap tann li deyò a. Cheri kòman ou ye? Cheri sa fè. Wi. Men m te gen randevou te konn lè a cheri. Cheri, ah, sa janti. Dakò cheri, m konprann. Wi, ou te fè m tonbe men. Pou kisa m fè w? Eskize cheri. Mwen zoklo mwen tande papa. Pou kisa m gen zoklo? Gade konnen paske. Ok! Ebyen, nèg isi pa respekte madanm moun non. On vye fanm gen wi. Ok. Kòm, ok. On vye fanm gen, m ap koze avè l menm ke l pa reponn mwen vre men e pa nan figi m la li ta fè kout kreyon sa. Ah Bondye papa, yo pa gen respè pou nèg la yo nan mòn menm. Wè m ta pito vann 3 kabrit pou m koresponde nan misye. M ta vann 3 kabrit. 3 kabrit. Bon, m. Epi nou konn kote nou prale? Ah cheri, ou fè m rete anpil menn. Ah monchè, ou konnen. M panse w pa t ap vini ankò. M t ap vini, men jan m te anvi wè sa, m pa t vini. Waw. Chè, aprè sa m te anvi wè w la, ap ban m yon ti bal, ou tankou yon kann li ye. M te anvi wè w tou. Sa w vle? Mwen konnen m la. Kote m chè? Ok. Oh, pitit, m gen randevou mwen kay mennaj mwen la. Kilè w prale la? Oh, m poko konnen, m ap panse de sa, men m kwè nan semèn nan m prale. Oh, pitit, m prale ou konnen, li gen kòb, fò m ale. Al nan ti kòb. Pitit, blag sa fò, konsa m vle fè chè. Poko, ban m di w, blag poko janm ban w dola menm wi. Ki blag sa pitit, si blag pa bon w pap jwenn kòb, alò koze sèl blag pou mwen. Se sa m konnen. Oh, kiyès sa? E kòman menm nan, kòman w rele ti pitit non? Fali, Fali pa la, Fali sòti. Li ki bò l ale? Li fè aksidan deyò, pa ka di m kisa li fè, petèt aksidan te fè, nou t al ranmase l. Fali se kay matant li l ale wi. Ah, kay matant li ye. Wi, kay matant li l ale. An kounye a nan pou lawous la kay matant li ye? Ki kote pou lawous? Kòm wè lè l ap mache li pa ka kraze yon zay epi men l ap kraze yon kokoyit nan pou lawous la. Si nou vle n a sot mwen, mwen m ale. Ebyen ok, ann ale. Tann non non. Oh mesye ou kwè se verite? Si nou vle n a vini tande. Si nou vle n a vini. Kisa mwen fè la? Kisa mwen di la menm? Mesye, la gen yon relasyon ti bagay pou ale fè swen ak avan. Ale ma chérie, m ap tann ou. Dakò. Wi cheri men, m fout cho. Mesye an mennen medam yo sou nou la wi. Wi baby. Shit, cheri, kisa m pral fè? M pa konn kote m fè. Cheri, pa wè, èske w gen kran cheri, èske w gen kran? An mwen konn di an bon kisa m pral fè. Pa wè, mwen fèmen je w, fèmen je w. Bon cheri sa w fè m la? Ah cheri bon nou de ah cheri nou de konn sa wi. Pa wè, manje dòk Men se pa konsa m te ye. Cheri bon pou moun yo pa konprann, pou medam yo pa konprann cheri. Fè vit, fè vit, fè vit wi la. Ranje kò w cheri, ranje kò w nòmal bebe. Ebyen ok pa gen pwoblèm, ann chita n ap tann yo. Waw. La sa pa mal menm. Ok. Li pa mal non. Kilè w ap prale a? Kilè? Kilè? Kilè w ap prale a? Wilson Fashion Beats. Yeah! Après la mort, c'est le néant. Atann ou mouri pou m di w te gran. Ba w respè a pandan w vivan. Kenji Face! Chetchi, Chetchi, Chetchi. MC Music. Se vre peyi m chaje atis, men pa gen ankadreman. Y ap pede jwe pwogram gratis, men pa gon bon paleman. Ki pou pale nan koze jèn yo, y ap brase nou kalmeman. Men mwen mout.